Men kijan pou konn si yo pran liy telefòn ou. Ou gen yon mennaj ki jalou oubyen zanmi w jalou, kèlkeswa moun ou gen nan vi w la. Ou konnen l jalou anpil, telefòn ou toujou nan men l, ou pa konn si l pa pran liy, gen bagay ou pa ta renmen fè paske ou pa konn si l pran liy telefòn ou a si l pa pran liy telefòn ou. Enben, m pral montre w kijan pou gade si yo pran liy telefòn nan, w ap konnen. Si yo pa pran l tou, w ap konnen. Rete la avè m. Si w renmen videyo a, abòne ansanm avè m, pataje l, kòmante, di m si w bezwen yon lòt bagay tou, di m sa nan kòmantè a, m ap montre w kijan pou fè l sou telefòn ou. Enben, kounye a m pral moute sou telefòn mwen, n ale nan apèl, bouton apèl la, epi nou pral peze ansanm avè m etwal, dyèz, 21, dyèz. Tande byen sa m di nou an. Etwal, dyèz, 21, dyèz. Pandan m peze l, epi m pral peze bouton voye ale a. Se la ou pral wè si yo pran tout mesaj kounye a m voye l ale la a, l ap mache. Fè yon ti tann, pran yon ti pasyans. Ou pral wè èske yo pirate telefòn ou yo pran pou lè mesaj ap antre pou moun ka jwenn. Enben, se sa ou pral jwenn. Si yo pirate telefòn ou, yo pran kòd telefòn ou, yo pran liy telefòn ou, w ap wè tout make transfere, transfere, d'appel transféré, voix transféré. Men pa m nan, yo pa pirate l, ou wè tout bagay yo make non transféré. Tout bagay yo make non transféré. Sa vle di, yo pa pirate pa m nan. Pa gen okenn moun ki pran liy telefòn mwen. Ou menm si yo pran liy telefòn ou, w ap wè tout sa ou wè ki moute la, y ap make transfere, transfere. Anben, m al sou WhatsApp, m montre nou kijan WhatsApp mwen ye, pa gen moun pran liy telefòn mwen. M pral sou apèl la ankò, n ap wè, pa gen moun pran liy telefòn mwen. Ou menm ou ka verifye konsa. Se konsa pou verifye, depi ou wè yo make transfere, transfere, yo pa non transfere, konnen yo pran liy telefòn ou. W ap fè pridan. Si w ta bezwen, si w wè yo pran liy telefòn ou, ou bezwen konn kijan pou dezaktive l, di m sa nan kòmantè a, m ap fè yon videyo pou m montre w kijan pou dezaktive l. Se te Lesaj JF. Abòne ansanm avèk paj la, pataje videyo a, kòmante, like, epi n ap tounen pou yon videyo ki pi bon. Di m sa w bezwen fè sou telefòn ou nan kòmantè a, m ap montre w kijan pou.